Alo, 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 mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen pote yon ti konsèy pou nou, k ap bon pou nou. Kit ou te Chili, kit ou Ayiti, kèlkeswa kote w ye a, depi ke ou gen anpil kap nan cheve w, sitou ou menm k ap viv Chili, k ap benyen avèk dlo cho, k ap lave cheve w avèk dlo cho, ou gen anpil kap. Gen yon pomad ki rele Vaseline. Se solisyon kap. W ap pran pomad lan, w ap lave cheve an byen lave, w ap seche l, si w gen sechwa, byen seche cheve a. Apre sa, w ap pran pomad lan, w ap pase nan kwi cheve. Ou byen mastike cheve a, trè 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 byen mastike l. Rete kwè antre 2 semèn w ap jwenn yon solisyon. Ou menm ki Ayiti, w ap jwenn pomad Vaseline nan. Si w Chili, w ap jwenn li Santiago. W ap jwenn lwil lan. Si w tankou w nan lòt vil, m rete kwè w ap jwenn lwil lan nan famasi. Petèt, m rete kwè se sèl nan Cruz Verde ke w p ap jwenn li. M espere w konprann e ou fè sa m di w lan e w p ap regrèt. Dya. Jan w wè m di nou an, lave cheve a byen lave, pran lwil vazlin nan, pase nan très cheve a, byen pase, byen mastike très cheve a, epi apre kèlke mwa, w ap wè ke kap yo p ap menm jan ankò. Ou mèt fè sa detanzantan chak ou lave cheve a, pase lwil la, w ap jwenn yon solisyon. Si w renmen ti videyo a, byen ke w pa wè vizaj mwen, si w renmen l, abòne, like, pataje, e konsa m ap pote plis bagay pou nou. Mèsi, ciao!